Bondye beni nou, bonswa, bonjou, sa depan de lè ke w arive ap tande m. Non pa mwen se Sè Fanette Joseph, anpil moun konn tande vwa a, men jodi a nou wè mwen, nòmal k ap pale ansanm avèk nou. Mwen pase pou m di nou bonswa, mwen renmen nou anpil nan Jezi, e Jezi renmen w plis pase mwen e l ap panse avè w de minit an minit, de segond an segond. N ap salye w avèk grenn vèsè sa a, maten an, oubyen aswè a, oubyen a midi a, sa depan de lè ke w ap gade m nan. Jeremi 29, vèsè 11, men sa Lesenyè di nou aswè a, oubyen maten an nan lè w ap tande m. Li di, Se mwen menm ki konnen sa mwen gen nan tèt mwen pou nou. Se mwen menm, Senyè a k ap pale, se byen nou mwen ta vle wè. Se pa malè nou. Se byen nou mwen ta vle wè, pa malè nou. Mwen ta vle demen nou jwenn sa n ap tann nan. Mwen ta vle demen nou jwenn sa n ap tann nan. Se mwen menm Letènèl dèzame k ap pale avèk nou. Se byen nou mwen ta vle wè, se pa malè nou. Mwen deklare bonè pou ou. Mwen deklare byen pou ou. Mwen pase jis pou m pote yon ti konsèy pou ou menm. Ki konsèy ke l ye? Ou menm ki fè tansyon wo, sa yo rele hypertension, ou menm ki fè tansyon wo. Tansyon wo a mache avèk yon siy li ba w tèt fè mal, ou gen dwa wè twoub tou, ou gen dwa wè nwa, epi li ba w kou fè mal, epi li ba w yon venn kou fè mal, epi kè w gen dwa bat fò tou. Imedyatman ke w santi w konsa, mwen pral montre w yon ti siy ke w kapab fè, ki kapab ede w, ki kapab vrèman ede w. E lè w fin fè siy sa a, w ap bwè yon boutèy dlo ki plen. Lè m di yon boutèy dlo, yon boutèy dlo, lè m di w, m ta di dlo cho, bon, vo mye ke mwen di yon dlo ki pa nan frijidè, paske si m al di w dlo cho, ou gen dwa al mete yon dlo nan dife pou bwè dlo, pou di sè Fanette te voye w bwè dlo cho. Non. Dlo an, se tankou se boutèy dlo ki pa nan frijidè, w annik pran lè w fin fè siy ke m pral fè ankò la, epi w pran yon boutèy dlo, ou bwè. Men kòman siy lan fèt. W ap rale souf lan, w ap kenbe l, epi w ap di 1, 2, 3, 4, 5. Men fò w pa fè l 1, 2, 3, 4, 5. Ou konprann, tankou menm jan segond ap kontwole, w di 1, 2, 3, 4, 5. Gade, an nou ale, n pral kòmanse. Epi, gade byen pou wè jan m fè l, pou w kapab fè l konsa, imedyatman ke w fè l, epi w ap jwenn yon soulajman. Vwala. M pral kòmanse. Fè. Nou pati pou dezyèm nan. Fè. Diran tan ke w ap kontwole sou dwèt men w, e se konsa bouch ou ap vin pi gonfle. Ok? Men ou fè yon enspirasyon, ou pran tout anndan w pou w konplete bouch ou. Epi lè w fin pandan w ap kontwole dwèt men w nan, epi bouch ou ap vin pi gonfle, by the time lè pou fin kontwole, bouch ou ap vin full, epi kounye a ou lage l tou dousman, ou pa lage l yon sèl kou, jan m sot fè l la. M ap fè yon twazyèm fwa pou ou, men ou menm ki fè tansyon an, ou menm ki fè strès tou, ou menm ki renmen fè kòlè, e gen yon moun ki kapab fè w fè move san, epi w santi yon strès nan travay ou, eseye fè menm bagay la. W ap jwenn yon gran soulajman. Lè w fin fè l, bwè dlo dèyè l, w ap santi yon gran soulajman. M ap fè yon twazyèm pou ou, epi m ap kite w la, men se 10 fwa pou w fè l, epi w bwè yon boutèy dlo dèyè 10 lan. Ou fè. Sa ou fè 10 fwa, epi lè w fin fè l 10, ou pran yon boutèy dlo konsa, epi ou pran dlo a. Ou bwè yon boutèy dlo konsa plen, men fò l pa nan frijidè. Fò l pa nan frijidè, ou bwè l plen. Epi menm kote a, w ap santi tout venn yo relache, w ap santi tèt fè mal la diminye, e w ap vin wè byen, epi kè w ap vin ralanti sou batman ke l te genyen an. Mwen swete ke ti konsèy sa ede w, e m ankouraje w dlo chak maten lè w leve nan kabann ou bwè, eseye bwè yon boutèy dlo konsa chak maten, epi ou rete tann 30 oubyen 45 minit avan ke w manje, li ede w, li lave sistèm ou, li ede w fonksyone byen, li ede po w, li ede w anpil. Dlo se meyè medikaman ki genyen. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fè w gras. Mwen renmen w nan Jezi, men Jezi renmen w plis. Pa bliye, Jezi ap retounen. Recherchez la paix avec tout, marchez dans la sanctification. Jezi renmen w. Mwen renmen nou. Yon gwo bizou pou nou tout. Mwah!